Jou ap pase, Ayiti ap trepase. Tankou yon manman k ap pouse, ki pa ka menm leve pise. Chak gouvènman k monte vin sou fòm yon chèn, met tout Ayisyen nan penn, nan dezawa. Jèn fanm ap drive kou chyèn, nou menm bliye si yo se sè nou. Jèn gason ap mouri pa pakèt, nan fouye dwèt pou fè kèt, sila yo ki te pran bato nan rakèt, panse k ta pral fè fèt, poutan k tonbe sou tèt. Ayiti fin pran tray nan men lòt peyi k ap bay may pou bwote tout sa k gen lakay. Jèn gason ap fimen pay nan tout kwen kay paske yo p ap pot chay. Malere ap dòmi sou pay, boujwa sou limouzin ap fè w babay. Pa menm konn pouki. Yon ti peyi tou piti fini tou mal bati, ak anpil kay tou piti k vanse jis nan lari. E lè w ap mache ou di pouki, pouki ou jwenn yon bann labou santi ak yon dividal pil fatra pouri kapab pwodui yon ekip maladi. Un nom pour un pays, un morceau de terre pour jouir à tous ceux qui veulent chuchoter la liberté. Ils ont combattu aux enfers avec son opposé de fer qui voulait nous faire taire, qui nous fait penser au calvaire. Ayiti ou pa ka peri. Pa bliye se ou menm ki te la perle des Antilles, men kisa k fè w ap fin depafini tankou yon vyerès granmoun figi di, yon sitwon sèch tou di prije nan sòs pwa si, yon kawòt graje depi sou Jezikri gen pi bon sant pase w Ayiti. Oh, ala de tray pou ti peyi sila. Yè, e se cha k ap tire, e detanzantan. Ebyen, jodi a, sa e pa cha. Wi, wi, e sa vle di, se echanj k ap fèt. Ok, vini de nou, vini de, ok, bann lòd. Sa pa ka la non.